Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight in the Light Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans a Bondye ki restore tout bagay. Jodi an se jedi, jou restorasyon entèlektyèl ak lidèchip nou. Jodi a nou pral aprann nan men Jezi li menm, pi gwo lidè ki janm viv, ki te montre nou ke vrè lidèchip la eksprime atravè sèvis ak imilite. Kidonk, kèlkeswa kote w ye jodi a, pran yon gwo souf, fanmi m, kalme tout distraksyon yo, epi ann chèche sajès nan men Bondye. Tèks dò nou se nan Jan chapit 13, le vèsè 14 et 15. Si mwen menm, Seyè nou ak Mèt nou, mwen lave pye nou, nou menm tou nou dwe lave pye youn lòt. Mwen ban nou yon egzanp pou nou fè menm jan mwen fè pou nou an. Monn nan souvan mezire lidèchip dapre pozisyon, tit, enfliyans, rekonesans, pouvwa. Men anpil nan moun ki gen gwo enpak yo pa toujou moun ki fè plis bwi yo. Yo sèvi, yo koute, yo ankouraje, yo envesti nan lòt moun, yo dirije avèk imilite. Sa se yon bèl bagay. Nan nwit avan krisifiksyon li an, Jezi te fè yon bagay ki te etone tout moun. Wa tout wa yo te mete ajenou devan disip li yo. Mèt la te lave pye disip yo. Kreyatè a te sèvi kreyasyon yo. Menm lè li te konnen Jida t ap trayi l, wi. Menm lè l te konnen Pyè t ap renye l, wi. Jezi te chwazi lanmou. Jezi te chwazi imilite. Jezi chwazi sèvis. Se sa ki fè l pi gwo lidè ki janm viv. De tan l te 100% lòm e 100% Dye. Monn lan anseye monte pli wo pase lòt moun. Jezi anseye sèvis. Monn lan anseye chèche rekonesans, popilarite. Jezi anseye chèche fidelite. Monn lan, ebyen, anseye sèvis ak pouvwa pou fè tèt yo avanse. Jezi anseye sèvis ak enfliyans pou beni lòt moun. Vrè lidèchip pa sou kesyon pou m anlè moun. Li se sou kesyon pou m leve moun. Ah! Pli gwo lidè yo pa moun ki egzije respè. Yo se moun ki genyen konfyans lòt moun atravè lanmou, imilite, sajès ak sèvis. Kesyon pou nou reflete sou li, kijan Bondye kapab ap rele w pou sèvi lòt moun plis avèk entansyon nan lidèchip ou, enfliyans ou, oswa relasyon chak jou yo? An nou priye, fanmi m yo. Konseye de mèvèy nou, nou egzalte w jodi a. Nou mete avèk akanj yo, les séraphins, les 24 vieillards ki konstamman ap revere w pou di sen, sen, sen est l'Éternel des armées. Ou pa gen egal, ou pa gen konpetitè, ou pa gen lòt Dye ki pli wo pase w. Nou onore w, nou renmen w jodi a, Seyè, kòm pli gran egzanp nou. Ou pafè, sajès ou pafè, imilite w depase ak lidèchip ou. Pawòl ou deklare nan Mak chapit 10 vèsè 45, paske menm Pitit lòm nan pa t vini pou moun sèvi l, men pou l sèvi epi bay lavi li kòm ranson pou anpil moun. Nou fè lwanj ou paske lidèchip ou chita sou lanmou, sajès ou chita sou konpasyon, otorite ou eksprime atravè sèvis. Mèsi paske w te montre nou ke vrè grandè a pa jwenn nan pozisyon, nou jwenn sa nan sèvis. Mèsi paske ou te montre nou ke vrè fòs la pa jwenn nan kontwole moun, li jwenn nan sèvi moun. Mèsi paske ou te montre nou ke vrè leadership pa leve tèt li, li leve lòt moun. Jezi, ou te gen tout pouvwa, men ou te pran yon sèvyèt. Ou te gen tout otorite, men ou te lave pye disip yo. Ou te montre monn lan sa vrè lanmou sanble. Ou te montre monn lan sa vrè imilite ye. Ou te montre nou sa vrè leadership sanble. Nou adore w, nou louwe w. Oh, nou di alelouya pou ou menm, paske ou se yon Bondye ki saj, ou se yon Bondye damou, ou se yon Bondye de sèvis. Papa fidèl, nou aprann nou dirije jan Jezi Kris dirije nou. Aprann nou sèvi jan Jezi Kris sèvi nou, Seyè. Retire ògèy nou, retire vye anbisyon, vye enpasyans, ego, le moi, bezwen pou kontwole, bezwen pou an chay, bezwen pou fè wè, bezwen pou popilè, Seyè. Nou retire tout, nou mete yo nan pye w, Papa. Ede n anbrase imilite, sajès, konpasyon, gras pou lòt yo, sitou sa yo ki vilnerab yo, Seyè. Oh, Papa, oh, e lè nou gen opòtinite, ede n sèvi, lè nou gen otorite, ede n sèvi, lè nou gen kapasite, ede n sèvi. Ban nou yon kè de sèvis, Seyè. Ban nou sajès, ban nou lanmou pou leve moun olye chèche leve tèt nou, Seyè. Konseye mèvèy nou an, tanpri ban nou sajès a imilite avèk lanmou. Nou priye w pou chak oditè nou yo, Seyè. Nou priye w, Papa, fòme yo. Fòme yo, Seyè, pou yo vin lidè, ebyen, ki sèvi tout bon avèk sajès, lidè ki reflete karaktè Kris la. Papa, ede n sèvi lòt moun avèk lanmou, avèk entegrite. Oh, ede n itilize enfliyans nou pou nou leve lòt moun. Oh, pou nou itilize konesans nou yo, trezò n yo, talan n yo, tan n yo, Seyè, pou ede lòt moun grandi. Ede n itilize opòtinite ke w ban nou yo, Seyè, pou beni lòt moun. Nou priye pou tout fanmi nou yo, Seyè. Ede paran yo dirije avèk pasyans. Ede granparan yo dirije avèk sajès. Ede moun k ap pran swen lòt moun yo dirije avèk lanmou. Se pou chak reflete kè Kris lan. Nou priye pou kominote n yo. Leve lidè ki sèvi olye domine yo. Leve lidè ki koute olye yo sèlman pale. E leve lidè ki bati moun olye ki kraze moun. Leve lidè, Seyè, ebyen, sèvi avèk konpasyon, avèk entegrite. O Seyè, nou priye pou lekòl nou yo, timoun nou yo k ap aprann nan inivèsite, nan diferan enstitisyon, pwofesè nou yo, direktè yo, ba yo imilite, ba yo sajès, Seyè. Legliz nou yo, o pastè nou yo, Seyè, staff k ap travay avè yo, Seyè, mentor nou yo, coach nou yo, Seyè, o, anseyè nou yo, Seyè. Papa, tanpri, nou leve Ayiti devan w, wi. Leve lidè ki gen krentif pou ou, Seyè. Lidè ki gen onètete, lidè ki gen konpasyon, Seyè. O, lidè ki trete moun avèk diyite, Seyè. Papa, se sa nou mande w, wi, Seyè. Fè sa non, pou glwa w e pou jwa nou, Seyè. Papa gen anpil mizèrikòd la, o, nou repanti de peche nou yo, anpil fwa, Seyè, ajanda nou pa t klè, entansyon nou yo pa t klè, nou t ap fè l paske n te espere yon lòt bagay, Seyè, olye pou nou fè li pou glwa w, Seyè. Papa, padone n pou fwa n te chèche rekonesans, popilarite pou sèvis nou te bay. Ede nou pataje, ebyen, pataje sa nou konnen, Seyè. Ede pou nou fè l byen. Ede nou, Seyè, e padone nou pou fason n te itilize enfliyans nou pou tèt nou, olye pou n te avanse wayòm ou. Padone nou pou fwa n te bliye, ebyen, bon egzanp ke Jezi Kris kite pou nou e atravè lapawòl. Papa, ranpli nou avèk Sentespri ou, ranpli nou avèk pasyans ak konpasyon, Seyè, pou nou sèvi fidèlman nan nenpòt pozisyon n ye, pou nou retire tout lemwa, Seyè, e menm di w nan pawòl ou, mwens nou, ebyen plis ou menm, Papa. Ede n sonje ke pi gran lidè a, se lidè ki sèvi lòt moun avèk lanmou, avèk diyite. Ebyen, Seyè, nou mete tout konfyans nou nan ou, wi, nou konnen w ap delivre nou, Seyè. Retire tout lemwa, Seyè. Bondye konesans nou an, ou konnen nou plis ke n konnen tèt nou. Nou pa ka blofe w, Seyè. Jodi a, n mande w, tanpri, Seyè, nou deklare ke gade non, n ap vin yon lòt moun. N ap yon lidè, swa lakay nou, oubyen nan travay, nenpòt kote n ye a, oubyen si se sèvis, ministè, Seyè, n ap yon lidè ki klere tout bon pou ou, yon lidè ki sèvi avèk entegrite, e n ap kontinye grandi nan imilite, nan konpasyon, e Seyè, nou rejwi paske w ap toujou kontinyèlman ede nou fòme pou ton sèvis. Nou rejwi paske w ap toujou ban nou plis de sajès. Nou rejwi paske w ap restore nou kote n te tonbe, w ap leve nou, Seyè. E lè w leve nou, ou pa fè n wont, ou pa tiye, ou pa etenn lanp nou, jan w di nan pawòl ou, Seyè, ou fè sa avèk anpil gras. Ban nou gras nan sèvis pa nou yo, pou nou toujou sèvi avèk gras, e pou nou toujou bay lòt moun gras tou, Seyè. Seyè, se konsa nou priye w, non paske nou gen merit. Nou priye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Amèn, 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 amèn. Leson pou jodi an, se ke leadership, ebyen, leadership reflete kè Bondye. Lè w ap sèvi, ou reflete kè Bondye. Amèn. Anvan nou ale jodi an, si toutfwa ou panko, ebyen, fè konesans avèk Jezi Kris, ou panko resevwa Jezi Kris kòm sovè pèsonèl, nou pa vle kite tan sa ale pou nou pa fè l. Se yon manda ke mwen genyen sou lavi m, kote pou mwen preche la bòn nouvèl, kote pou mwen ankouraje, pou m pataje la bòn nouvèl. Paske gen anpil moun vin ap reyalize, e pandan sa gen anviwon 1 an, 2 zan yo, kote prèske Bondye itilize m kòm yon zouti, prèske 100 moun, plis ke 100 moun, jèn, tout nasyon, lè w pale yo, pataje la bòn nouvèl, epi yo di w yo pa t konnen. Yo te panse yo deja resevwa Kris, men yo pa t ko janm ofisyèl. Donk, zanmi m, nou pa vle kite moman opòten sa pase pou nou pa etann, ebyen, envitasyon sa a ou menm. Si toutfwa ou panko resevwa Kris kòm sovè pèsonèl ou, fè sa jodi a non. Bondye renmen w, li te mouri pou peche w, e l te leve sòti vivan nan tonbo. Li ofri w padon, li ofri w yon lavi nouvèl, e sesi, yon lavi etènèl avè l. Ou ka pran plis tan w li Women 10, vèsè 9, oubyen Jan 14, 6, kote Bondye di se Jezi Kris, ou p ap ka gen aksè a li menm, li p ap ka papa w jiskaske ou resevwa Kris. Amèn. Women 10 vèsè 9 anseye n, si nou konfese ak bouch nou ke Jezi Kris kòm Seyè epi kòm Sovè nou, epi nou kwè nan kè n ke l te leve sòti vivan nan lanmò, nou va sove. Donk gen bagay se sèl ou menm ki ka fè l. Desizyon sa se sèl ou menm ki ka pran l pou ou, pou kont ou. Moun pa ka pran l pou ou. Donk si w vle resevwa delivrans ou pa lafwa, le salut par la foi, si w vle fè sa jodi a, ou ka priye aprè m, e priyè byen senp sa, kote w ap di, Seyè Jezi, mwen vini devan w jodi a, jan m ye a. Mwen kwè ke ou te mouri pou peche m, epi w te leve sòti vivan nan tonbo a. Daprè Women 10, 9, mwen konfese ke w se Seyè mwen, e tanpri padone m, sove m, epi retabli m. Mwen mete lafwa mwen nan ou kòm Seyè m ak Sovè m. Ranpli m ak Sentespri w epi ede m swiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske w renmen m. Mèsi ou sove m. Nan non Jezi Kris mwen priye. Amèn. Si w te priye lapriyè sa avèk tout kè w, zanmi m, byenveni nan fanmi Bondye, syèl la ap rejwi, epi nou tou ap rejwi avè w. Vwayaj restorasyon w fenk kòmanse, men felisitasyon. Donk, yon lòt pa w ap bezwen fè, se pataje ke jodi a, e desizyon sa w pran an, e ke ou devni yon kwayan jodi a, paske w resevwa Kris kòm sovè pèsonèl ou, pataje l avèk lòt kwayan, moun ki deja resevwa Kris kòm sovè pèsonèl yo, epi w ap priye Bondye, e m konnen Sentespri de Dye ap dirije w nan ki legliz ou dwe ale afilye, paske w bezwen yon kominote ki pou ede w, ki pou sipòte w espirityèlman, kote w ap grandi nan lafwa, nan lapriyè, lapawòl, epi lalwanj. Se konsa w ap grandi nan lafwa avèk lòt, w ap etidye pawòl Bondye, w ap priye Bondye, epi l ap ouvri zye kè w kote pou relasyon vin entim avè l. Men felisitasyon! E donk fanmi Delight and Delight Ministère yo, sonje toujou priye Bondye a kiyès pou pataje devosyon jodi an. Petèt yon moun ap lite ak presyon lidèchip. Petèt yon moun bezwen sajès pou l sèvi yon lòt moun. Petèt yon moun bezwen sonje ke vrè grandè a se nan sèvis li ye, lè w sèvi lòt, sitou vilnerab yo, sa ki vilnerab yo, avèk diyite, avèk imilite, avèk lanmou Kris la. Donk, kite Bondye sèvi avèk mesaj sa a, avèk devosyon sa a ke w ap pataje a yon lòt moun nan, ebyen, pou l resevwa ankourajman ak restorasyon nan lavi l tou. Pou fini, wi, bonte ak favè Bondye ap akonpaye w tout jou lavi w, epi w ap rete nan kay Seyè a pou toutan. Sonje byen, nou sèvi Bondye ki restore tout bagay la. N ap avanse de gras, rive nan pi gran glwa Seyè a. Kenbe fèm, rete nan prezans Bondye, rete restore nan Bondye, epi fè de Letènèl tes délices, delight in the light. Pran plezi w, fè Seyè a jwa lavi w. Bondye beni w.